Woy! Men radòt! Si w bezwen gade nouvo epizòd Malpougra yo, ebyen ou pral sou paj Kreyòl Magazine nan. Like paj la wi, epi pa bliye abòne nou sou YouTube. Wi, sou YouTube. Radòtè. Twoup la rele Dekabès Bèw. Epi sit la bay li. An sit la se www.kreyolemagazine plen kòm. Poukisa w ban m kalòt la? Radòtè, ou pèdi pou diksyon, yo pa di plen kòm, yo di pwen kòm. Ah, se vre, se vre, se vre, se vre. Alò, Kreyòl Magazine. Enben, mezanmi pa neglije al gade nou tande. Ala radòt dèdòt radòtè. Mwen di w fè, ou fout manti ti jan. Mwen di w fè m di w. Pa bagay vòlè w regle la. Pou m ba w gade twa kabrit, pou w di konsa se de pou m ba ou. Hein, sa se bagay vòlè w ap regle. Bagay vòl. Se Delia! Wi cheri. Kilè lè w poko leve nan kabann toujou a? Oh, jan nou wè m sanble a moun ki poko leve nan kabann. Depi maten m ap tann ou pa janm vin w ap pede pale anpil fè zen tout Men pa pale anpil, se ti jan m bay gade kabrit la pou mwen la, m sot kote l la pou m di kijan bagay yo ye, oh kabrit la fè 3 pitit, se 2 pou l pran. Hein, kòman pou l pran 2 ladan l lan? Poukisa w pa planifye ansanm avè l? Ki yon Planifye ansanm avè l pou regle tout bagay, de tout fason pale twòp, ann ale. Pou kabrit mwen pou mwen m al nan planifye avè l. W ap fèmen pòt la, ou gon moun anndan an? Antre cheri, si w ap antre, antre. Banm al aranje m, nou prale la wi. Gade yon pwoblèm pou mwen a yon mesye mezanmi, tout mesye sa pale anpil, m pa konn sa pou m fè avè l. Kòm se li k mari m, m reziyen m, men anfen. Rete mesye! Frè m nan resi sonje wen! Adye Bondye pitit Jezi Letènèl! Rete! Depi avan yè map chache w m pa ka wè w. Gen Bondye, gen Bondye. Epi m razè se ti tchèk bòlèt map fè wi. Epi tou, epi tou pi kòb wap vin jwenn ou jodi a wi. Gade chèk la, gade chèk la. Sèl sa yo te ba w bay? Wi, e sèl sa, dwèt mwen pa long. Ah non, dwèt ou pa ka ka long. Bon, bounda w kout, pye w kout, menm tèt ou kout pou dwèt ou ta long. Ok, men m ale, e sa yo te ban m ba ou, m ale. Non, m pap ba w la menm, m pa vle w rale l nan men m. Enben ok, m ale. Hein, ale non gason m. Mèsi tande! Wi, tout bagay anfòm. Ok. Valiz la pi wo pase w. Mèsi anpil. Hey! Hey! M pral koule gwòg mwen. Ah, m pa pral m pa pral nan gaspiye l menm non nan twòp banbòch men ti gwòg la m pa ka pa koule gwòg la. Nan pami pral pran chèk pou malpougra. Ala radòt. He! He! Dat. Pa ka gen chèk pou m pa mete m an sitwayen non. Fò m met palto m sou mwen wi. Cheri! Kote w mete ti bagay, ti dezodan? Cheri, bon jan w ye a, ann ale. Men m pa ka al sou moun tou santi fèy la. Bon jan w ye a, e mwen k pou di w si w pa bon. Bon m di w bon, w ap pale anpil. Ou wè m bon cheri. Wi cheri, ou bon. Ou bon konsa, ann ale. Ale, m al ba sou ti bagay. M pa di w, Yolizia t ap pran pòz enteresan ou te pou trete m malere. M pral nan kò l la pita la. M pral wè si m ka fè 2 a 1 avè l wi. Apre sa pou m blaze l. Cheri, ou wè m bon? Ou bon cheri, ou bon jan w ye a, fèmen pòt la ann ale. Mesye! Se yon nèg m pral prezante w pè malpougra la. Se yon nèg si m pa fre la, talè konsa l di w madanm mwen fre, m pa fre. Men jan w fre la cheri pou te pi fre ke sa. E sa m ap di w. Ou pa sanble avè m? Ou genlè pa gade m pou wè. M ton siton wi. Wi ou pa nou sanble? Ann ale cheri, prale. Koulè sosèt mwen, koulè bagay mwen. Wi ou bon. Bagay pou gra! Gade chita tankou son gran nèg, w ap pran bon van. E madanm mwen wi. E madanm ou anba. Wi. E madanm. Sa l ye depi, hein? Sa l ye depi kilè sa? Nou ansanm lontan wi. M potko prezante w li paske m pat vle di w sa, ou konn sa m vle di w la. Gade yon pami mesye lòt level. Sa se yon pami lòt level wi. Wi. E la nou leve wi. Men li pa janm fè m fè konesans ansanm avè w. Wi e la nou leve e la men gen wè sa l fenk li fenk deyò. Non nou ansanm nou ansanm kèlke ane wi. Ale nou m potko kòmsi mete l nan kay e nan ti kay anba m ye wi. Ti kay e woz anba m ye wi. Ou tounen la? Wi. Te wè di m se yon kay ki te pòteke. Non lè m te pòteke l e avèk lòt e pa ti konpè a. Men m pran l nan men m m bay kòb la m pran l. Nou gen menm tay wi. Yo rele nou Taiwan nan ki fè yon sèl. Pa malpougra, sa k pase l oh oh apa w gen anvlòp. Oh apa se frè m ki voye m Olondye. Olondye? Olondye Olondye chonje w? Olondye Olondye l voye yon chèk mwen la, yon transfè, e se sou non l vini. Anpami lòt devè. Enben pou mwen. Anpami m pa konn nan vòlò a moun non. Kòman nan vòlò? Bon, paske sa w di la menm? Ou di se yon chèk yo bay sou non m. Men esplike m. Chèk la e sou pou mwen l ye, men se ou menm ki gen kat memwa, e ou pou al pran kat la, sou mwen ou gen kat. Pa di kat memwa pa mal pou ga, e kat elektoral ou gen lòt ap di. Ah wi, ou konnen moun. Tankou ti kat sa yo. Wi, wi. Ou menm ki gen pyès, kounya pou al pran l sou li mwen. Ah, pou m al pran l pou ou? Wi. E madanm ou bèl, wi, papi. Ah, ou pa wè sa, On ti figi pou mwen. Pou ta wè anpami lòt nèg ta ranmase nenpòt moun. E m ba l ou. Lè w bouke, ban m fè ti kou. Mèt monchè, kòm madanm mwen pou mwen pou m ba w fè ti kou. Ou bliye bekàn li genyen an. Men yon fout bekàn sa ye. Pèp la pou ka gen de bagay ou pa di tande. E vre, anpami. Bekàn se choz, moun se moun. Wi, oh. Enben, kisa n ap fè la menm? Anpami ou pral pran l mwen, anpami. Ah. 30 000 goud, wi, yo di m ki ladan l. 30 000 goud? 30 000 goud. Ki? Goud. Ah, men ok. 30 000 goud sa, m ap achte yon kabrit. Wi. Pè Malbougra. E sa m pral fè la, m pral depoze madanm mwen lakay, epi m ap tou pase al dè kòb la pou ou. Ou konn sa m vle di w la? Kòman w di m radòt ou a? M pral met madanm mwen lakay pou m ka al dè kòb la pou ou. Egal la anpami, enterè m lan men w, enterè pa w pa ka ret lan men m. Non, m pa di sa, non, m pa di sa. Enben, si w bezwen m rete, m ap rete. Egzakteman, anpami, madanm w ap ret la avè m, akonpanye m, e kòm konpay, e pou nou bay ti blag. A men m p ap ka rete deyò a non, swa w antre anba galeri a avè l, paske w konnen m sansib. Kote w ye anndan, m fèmen l. Anndan m fèmen l, men pou lòt je nèg pa gen je sou li, papa. On fanm m renmen anpil. Li mèt ret la, li mèt ret la. Cheri. Pa rete twòp non cheri. Non, m ap annik bay la pou li. Ban m pase pa, ban m pase. Ban m pase pa anba pou m ka rive pi vit. Dakò. A men, w ap chita. Alo? Ah pitit, m chita lakay la la, m tèlman enkonsolab, m pa wè kisa m pral fè la. Ah antoulèka ou konnen. N ap swiv pou n wè paske jodi a m pa sòti, m chita lakay mwen. Ah pitit, mwen azè, m pa gon goud menm. Bon m pa wè kote m pral fè kòb sa la non pitit. Gadon bèl ti pitit. Ah m pa pral nan klèb la pita pitit paske m pa gen kòb. Bon m poko wè kote m pral jwenn lajan pitit, kisa m pral fè nan klèb la? Ah bon m poko wè kote m pral brase pou m jwenn kòb sa la pitit. Ou menm ou gentan wè kòb pa w la deja. Ah antoulèka ou mèt gen, mwen menm m pa prale paske m poko gen kòb mwen menm. M genlè pa wè m, fò m tounen. Wi, bonswa. Ah, salut. Wi, se enfòmasyon m ap mande w wi. Wi, se kòmsi m ka fè yon ti pale, se yon ti pitit m di w kòmsi ki te ret nan zòn nan la, ou konprann sa m vle di w la, e m pa raple m, je me souviens pas de, ou konprann sa m vle di w la, m wè w chita la pou kont ou, m pa ka fè yon ti pale avè w silvouplè? E anba a m rete wi, anba a m rete. An palan de sa, kisa k posib konsa w pral di m? Ah, pa fè sa cheri, si m pa gen pou m di, m gen pou m ba w. M ka fè yon ti moute m pale avè w? Monte. Ki kote w pral monte a? Yon bèl timoun tankou w. Ebyen monte non. Dakò. M pa gen lòt chèz non mesye. W ap fè yon ti kanpe bò pòt la? M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Wi, e pou m di w cheri, se anba a la m rete. Anba a la m rete, e m gen plizyè kay nan fèm anba a. M gen plizyè fèm nan. M gen kabrit. Kwa konn wè pase anba ou wè kabrit yo? Oh. Kabrit sa yo pou mwen yo ye. Sa w di m la, ou vle di m ke w ti kò w bon, ou gen nan men w? Oh! Cheri! Gade m bliye. M bliye pou m ba w non m. Non pa m se Anpami Lòt Level. Depi sou non m ou wè m son manman pa fè sa cheri. Anpami Lòt Level? Wi. Premye fwa m tande non sa wi. Oh! M popilè wi. Pa lèd menm non. Gad ti wouch li. Wè, ou pa konn fè ti jwèt, Pepsi Cola. Non, pa twò souvan. Pa twò souvan. Ou pa renmen jwe menm? M pa renmen jwe. Non, non, m pa twò renmen bagay sa yo. Ou pa renmen, men ou konn fè lago? Wi, lago ki lago? Lago kache. Bon mwen m tèlman popilè cheri, lòt ti patnè yo tande k ap di yo l popilè, m pi popilè ke li. Tèlman yo rekonèt mwen. Sa w di m la? Wi. M jwenn chans mwen jodi an. Ou bèl anpil wi cheri. Wi cheri, kote w la, a kiyès w ap viv menm? A pou kò m m ap viv wi. Woy! Sa l ye kòmsi m bezwen yon moun kòmsi pou pran ti swen m pafwa, kòmsi lè m leve m pa gen moun pou fè ti manje pou mwen. Cheri ou bèl anpil wi. Oh mèsi. E pou m di w cheri, ou pa bezwen enkyete w. Ki pwoblèm ou gen la menm? M wè w chita on jan w tris. Ah, depi lè mari m fin mouri a, m gon pitit, m te voye l lekòl, bon, voye l tounen pou kòb lekòl. Jan w wè m chita la, m pa wè kisa pou m fè, m pa wè pa ki mwayen m pral fè pou m voye pitit la lekòl. Woy! Wi, fèm kay mwen bout, m pa wè kote m pral jwenn kòb ankò pou m peye l non. Oh! E kòb sa e kòb lekòl timoun nan li ye, m pa ka pran l pou m peye kay avè l. Pa gen pwoblèm. Sa vle di kay la bout. Konbyen kòb kay la ye? 3500 dola. Ah. Cheri pa fè sa tande. Ann. Ann al fè lago. Lago kache? Wi. Adye. M depase timoun wi. Ann ale m al moutre, ann ale m al moutre. Bay lè m di lago, lago. Lago kache. Lago kache. M pral kache w ap chèche m. Wi. Ala radòt.